Bonjour oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, nou pral pale sou tout sa fanm nan kapab manje lè ke li ap bay tete. Pandan w ap fè alètman, gen yon rejim alimantè ou sipoze respekte k ap fasilite w pi byen alète bebe an. Medam, nou kapab remake lè nou fin bay bebe tete, nou tèlman grangou. Se pou rezon sa li vrèman enpòtan pou n konnen kisa nou dwe manje pandan ke nou ap bay tete paske nou sipoze fè de pwoteyin ak vitamin yo priyorite nou. Nan videyo nou jodi an, nou pral konn tout bagay. Si w se yon fanm k ap alète, li enpòtan pou w renmen fwi avèk legim yo. Fwi avèk legim yo chaje ak vitamin e pwoteyin ki bon pou kò a e ki bon pou bebe. Lè w ap alète ou manje bon bagay, ou pèmèt timoun nan tou byen nouri tou. Men si w ap mal manje, bebe an p ap byen nouri, li enpòtan. Ou kapab manje ze le maten, ou ka manje zanmann, kòm nou nan peryòd zaboka, ou ka manje zaboka anpil, e sitou ou sipoze bwè lèt. Lèt lan chaje avèk kalsyòm ki bon pou ou e ki bon pou timoun nan tou, k ap pèmèt zo timoun nan devlope pi byen. Ou ka manje fig mi, ou ka pran tomat, tout fwi avèk legim yo li enpòtan. Ou ka manje somon, ou ka manje soup, ou ka bwè soup joumou, ou ka manje diri, ou ka manje sòs pwa, ou ka manje vyann tou, ki vrèman enpòtan, ki chaje ak pwoteyin, pou pèmèt kò a rete djanm, paske lè w ap alète, ou vini fèb pi vit. Men si ke ou fè de sa m ap di w yo priyorite w, w ap toujou santi w fò, ou p ap janm fèb pandan ke w ap fè alètman. Li enpòtan tou pou w bwè dlo anpil pandan ke w ap alète e sitou fè de ji natirèl yo priyorite w. Pa bliye ke se yon timoun w ap pran swen, ou menm tou, fòk kò w anfòm pou w ka pran swen timoun. Lòt ti konsèy ankò, pandan w ap alète, fò w evite strese twòp e fò w repoze anpil. Evite bay bebe an tete nan yon sèl tete, men toujou fè echanj, pa bliye ou dwe bay tete 12 zè de tan pandan yon jounen. Gad videyo avan yo. Se videyo sa m te pote pou nou. Babay, a la pwochèn. Pa bliye pataje pou plis fanm ansent, pou plis moun ki gen ti bebe, ba antre nan fanmi.